Hey guys, mwen Paul Théo Allegre, mwen avèk Marc Fleury. Marc Fleury. Marc, m te wè w Chili nan Napo Depo. Ya, nou te Chili nan Napo Depo. Nou te fè yon gran sòti paske nòmalman nou se antreprenè Brezil. Nou p ap di sèl Brezil, nou antreprenè an Ayiti tou. Epi pou travay nou wè. Ou mèt pale, m ap vire, m ap montre moun yo èpòt Porto Alegre a tou. Ya, pou travay nou wè Napo ap fè, an nou di nan kominote ayisyèn nan epi nan tout lòt peyi yo. Nou te deside al fè yon vizit Chili pou nou wè kòman Chili ye. Epi sa Napo Depo gen ladan l tou. E lè nou rive nou wè anpil bagay. E mwen menm deja m renmen Chili anpil. E depi yon moun panse biznis, panse a Chili paske gen bagay. E deja m kite anèks Marc Fleury, ajans de vwayaj la. Nou deja nou gen youn Chili. Nou gen youn Senmak. So se sa m ap vin avè w la. Ou gen Marc Fleury, agence de voyage. Agence de voyage. Ki bò yo ye? Nou gen Porto Alegre ki se santral nou. Ok. Ki nimewo telefòn nan? Nimewo telefòn nan se plis 55 51 982 15 21 52. Ok. So, kisa w, e aprè kot lòt la ye? Lòt, nou gen youn Chili ki nan Rua Colón. Ok. Sou Independencia. Ok. Nimewo 1265. Ok. Ok. Aprè sa nou gen Senmak. Senmak, depi nou tande pale de Agape Market nan Senmak. Ok. Nou nan lokal Agape a menm, nou ye nan radyo a. Ok. Pòtoprens ankò, nou sou zòn Ti Plas Kazo, nan zòn Kings Lopital. Ok. Pou moun Ayiti, nou ka rele nan nimewo sa a. Se plis 509 38 80 10 71. Ok. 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 Depi se zafè vwayaj, rantre an kontak avè nou. So, e, pa egzanp, mwen menm la, ki ap fè tou Izrayèl avèk vwayaj Lachin nan. Si m di w w ap responsab li pou mwen nan Brezil, moun nan ka rele w tou? San pwoblèm. Ok. Kisa, tankou, si yon moun Chili li bezwen achte tikè bis oubyen avyon pou l vini Brezil, ou ka fè sa? Tout bagay sa yo nèt. Si yon moun Chili, Brezil, Ekwatè, Ajantin epi l bezwen achte yon tikè davyon. Kèlkeswa kote yon moun ye nan mond lan, nou ka vann ou biyè avyon pou kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. E aktyèlman n ap travay sou website nou. Fleury, konbyen tan ou gen isit, brother? Mwen rantre isi 6 me 2016. Sa vle di ke ou gen 3 zan isit. 3 zan e kèlke mwa. Kote ou te soti, Senmak oubyen Pòtoprens? Mwen te Lyankou, men mwen fè prèske tout tan mwen Santo Domingo. Ok. Mwen fè plis ke 10, prèske 15 an Santo Domingo. Ok, trè byen. So, se sa, se la nou fè e nou rantre isit, ou deside pa fè anplwayman, ou fè deplwayman. Egzakteman. Isi m rive, e pou m di yon moun, yon moun k ap viv Brezil, se yon peyi k bay anpil opòtinite, ki diferan pandan se tan Chili, bon wi, men Chili, sa m rive pandan m al Chili an m jwenn difikilte, pou m gen papye pou biznis mwen an m gen pwoblèm, m pa ka fè papye. Thank you, brother. Men Brezil, gon seri de bagay la, yon moun ou mèt pa gen biznis ou ka gen papye. Wi, li ekstrèmman difisil e mwen menm, gon lè m ap esplike sa paske m gon jèn gason Latibonit konsa ke m envesti Chili avèk misye and then m reyalize ke m gon bon kòb ki pèdi. Ok. So, men lè w ap esplike yon moun ki pa nan ladan, li p ap janm ka konprann li. So, de tout fason, m kontan ke m bò isi avèk ou, m kontan ke w ap envesti nan plizyè peyi. Sèl sa m t ap ankouraje w pou m di w, chen gen 4 pye, l pa kouri nan 4 chemen. So, fokis sou youn ou de. And then kounye a, sa w wè k p ap pwodiktif yo, sa w wè k w ap pèdi lajan yo, fèmen yo tou. Pa emosyonèl nan biznis. Men kounye a, gen yon sistèm. Pa egzanp, mwen menm, tout sa m ap fè yo, se sistèm yo ye. Pandan yo sistèm nan, se mwen k santral. That's it. Menm si yon moun w ap travay nan yon santral, si m ouvè account lan, kòb lan pa depoze, dènye ok la ou p ap jwenn li. That's it. Epi depi pa gen ok, pa gen biyè. Pa gen vwayaj. Ebyen ok, brother. Max Perry, agence de voyage, Yes, se sa. Porto Alegre, Chili, Senmak, epi Pòtoprens. Pòtoprens, yeah. Bye bye, man. Ebyen ok. Thank you, brother. Mèsi.